Mwen menm sa m ap di nan kesyon Fantom nan, se paske sa fè Fantom ka di sa, se paske Fantom ta Widiana t avèk Djoulie konn fè krèy. E vre? Konprann? Paske Fantom a Widiana Djoulie konn fè krèy? Aha. Ah, enben ou konn la tou cheri. Sa vle di Fantom gen pou l bat Kenny kanmenm. Relax Kenny, kite moun yo di la. Ou la? Kenny. M ap tande w wi. Ou la? Alò. Al lave bouda sòt ou la nan gyèt manman w. Ah, masisi sal. E si m konnen w m t ap pen tèt ou. Ah, masisi sal. Sa w ap di konsa? Fantom ap plen mouda w tande. Foto nou sou pwofil li ankò, eh. Wi. M konn Fantom ap plen mouda w. Lave bouda santi w lan tande. Fantom ap plen mouda w. Bon ti masisi w ye. Fantom ap plen mouda w. A cheri, voye kalanbè ale. Widiana pa leve jan Colonia leve. Widiana anvan l pran ti etap, ban m di nou. Anvan Widiana pran etap, li pran anpil gigit nan men dyaspora, nan men fo dyaspora, nan men tout moun. Colonia leve li menm li jwenn foreigner l ap moute l jwenn bagay. M konnen m se yon ansyen, ansyen malere wi, men Widiana pa leve menm jan a Colonia. Ou konprann? Widiana li menm, si Kelly, Kelly li menm li panse lòt bò li ye, pa fè Kelly raple Sendomeng li ye, pou l kale je l. Ou tande frè m? Si Widiana pa leve menm jan ak Colonia. Colonia gen 2 zan edmi l ap pale fransè. E lòt moun m pa t konnen pou m t al site non, e pa nou konnen, e pa nou pou m site non. Kelly gentan ban m sou love, ou menm ou gentan vin pale pou Kelly ka wè yon bon fanm wi, bon m gen foto avè w kote m te koko. M twouve Kolonèl trè soumoun, trè pèmèt, trè anpil, ou pa konn ko pat fanm ou, m pat nan baz ou, m pat renmen a zanmi w, pou pèmèt yo poze w kesyon, pou ap pran egzanp bouzen sou mwen. E menm si m te bouzen, sa se t ap istwa pase m. M wè se pandan m gen relasyon m nou tout ap lave sou mwen. Yo, moun pa nan sa pèsonalite moun konsa. Kòm se yon pitit fi w gen, lè l gen 10 an, m swete 3 vakanmou fè w kriye pou yo rache. Anita twò soumoun anpil. Lè moun gen pitit yo pa anmègde moun. Gad jan gad jan yon ansyen malere soumoun. Misye frekan anpil lap vin ranse ansanm avèk pèsonalite m wè yo pa vle kite m anpè pou m viv. Nou pa wè m ba nou rezo sosyo nou. Nou pa wè nonm mwen m pran map viv. M twouve l trè soumoun pou l pran pou l pran nonm. Epi moun kap tag Kelly nan. Yo sispann tag li, sispann tag Kelly nan lè nou fout tag Kelly nan kaka nou yo sa pap sèvi nou anyen sa pap sèvi nou anyen ranje kòw Jerry ranje kòw. M renmen, m ta renmen lè m pale avèw pou tande wi.